Mwen vini la pou m remèsye tout moun ki te voye men senpati pou mwen. Mwen remèsye tout moun ki te konn, ki te renmen Jimmy, fanatik, tout moun. M konnen gen yon pakèt bagay nou t ap atann, nou pa jwenn yo. Mwen dezole. 2. E moun ki te vle konfime, ki di, gen moun jiska mentenan ki pa kwè Jimmy mouri. Gen moun jiska ojodwi m ap pale nou an, ki pa kwè Jimmy mouri. Men m ap konfime nou ke wi, Jimmy mouri. Ke nou p ap janm wè l ankò. Ay, se di, se di. Nou p ap janm wè l ankò. M vle nou konnen yon bagay. Nou te anonse ke lanmò Jimmy, jan l te fèt lan, nou pa t konnen si Jimmy te malad. Pa t gen moun ki te konnen si Jimmy te malad, à vrai dire, ke moun ki te nan sen Jimmy. 2. Si te gen 2 grenn moun ki te konnen Jimmy te malad, petèt. Men, gen sa m te di deja, ki m ap repete l ankò, mwen pa t gen maladi pou m te gen lanmò, pou m te fè lanmò antanktèl. Oke? Men, m gen yon lanmò ki vini ki pran m britsoukou. It's okay. Sèl sa nou dwe konnen fanatik Jimmy yo. Mwen m ap pale avèk fanatik li yo ki te renmen l anpil, ki ap tann li jiska mentenan. M vle nou konnen ke nou p ap janm jwenn Jimmy, nou p ap janm ka wè l ankò. Nou p ap janm wè l ankò. Eskize m dèfwa si m te, dènyè fwa ke mwen te pale, èske m te tout mwen menm, je ne sais pas. M pa konnen. Men sèl sa m konnen, avèk tout sa ki t ap pale, tout moun te mande fòk mwen te monte pou yo te ka konfime, m te monte. Men, malgre m pa gen anyen pou m konfime, pou mwen, m pa gen esplikasyon vrèman pou m ta bay sou lanmò Jimmy. Men wi, mwen dwe pèp li an yon esplikasyon ki se fanatik li yo.